Glwa a Jezi! E n ap di w ankò, tout moun nan Sanfolen k ap tande nou e tout misyonè, se yon perimèt, se yon apantaj n ap fè nan peyi a la. Tout kote nou tande gen yon ti dyab k ap sèvi. O, gen yon pèsonaj m bliye salye la. O, Letènèl, m mande padon. M fè yon fot. M salye mesye le prêtre 2 fran. 2 fran. Wisler. Nou salye mesye le prêtre. Le 2 fran Wisler. E mesye le prêtre. 2 fran Wisler, si w ap tande nou, e m konnen w ap tande nou kanmenm, nan semèn sa a, Ti Sentàn mawon. Mesye le prêtre, m konnen trè byen ou konekte a Ti Sentàn. Mwen salye w nan non Jezi. Lè bagay la cho pou ou, nou gen, ou gen kote pou kache. Èske legliz la tande m la? Ti Sentàn nan mawon. E pa gen moun ki ka jwenn li, e mwen k pral arete l nan non Jezi. Nenpòt kote l ye a, aswè a la nenpòt moun al ka Agwe nan fon lanmè la. Mande Agwe si m pa gen manda pou m arete l. Dans le nom de Dans le nom de Dans le nom de Mande Agwe si m pa gen manda. Mande Agwe nan semèn nan la si l ka fonksyone. M poko fè anyen la non, e salye m ap salye moun non. E salitasyon. M pral bloke lanmè a la. Nan semèn nan la. Nou pral bloke lanmè a. Pandan semèn nan. Dè milye de kilomèt la. Pou okenn bato envizib pa pase la. Nou pral boulvèse Agwe la. Wè moun nan ki la pou sa. Èske nou la? Èske nou la? Mesye, m pral pase lòd pou tout gita sa yo, kout gita sa yo, al jwe nan mitan fon lanmè, nan tèt Agwe pou yo tande, pou yo wè nou. M pral pase lòd pou kamera selès la rale nou, mete nou kay lasirèn, kay Agwe, kay la rèn dè zo, la rèn dè kot, pou yo wè figi nou, pou yo wè figi nou anba dlo. Amèn, pou pwason ap danse. Amèn. De tout fason, nou envite tout otorite Nòdwès yo nan semèn nan la, nan kwazad la. Sa ap fè nou plezi pou nou ta wè depite, senatè, si yo nan zòn nan, paske menm jan anpil ladan yo, m pa di yo menm non, anpil ladan yo konn vin nan Ti Sentàn, kounye a pa gen Ti Sentàn, gon kwazad nan semèn nan la, m vle wè vizaj yo. Nou salye osi tout chèf sanpwèl, tout chèf bizango, dans le nom de Jésus-Christ nou salye w e nou di w nou antre sou gwo degre. Bondye beni w. Nou antre sou wo degre. Nou salye tout vilnerab masonlòj. Trantyèm, tranntwazyèm degre. Nou vle di w ti degre sa yo nou pa fonksyone avè yo. Yo twò la bay ti bebe, moun k ap aprann, moun ki nan kindègadenn. Wè moun k ap tande m la. Alelouya. Nou salye tout ougan asogwe. ki melanje ak masonlòj, nou salye tout lòt ougan, etsetera. Nou salye tout ougan gen 21 nasyon nan tèt ou. Nou salye ougan ki genyen ti agwe, ti chetad, ti bagay sa yo, nou salye w. Ti 101 nasyon k ap sèvi a 72 jeni, ti liv lapoul nwa, ti labe Jilyo, ti gen ti bagay nan men w, ti mouchwa k ka fè w disparèt, ti bagay sa yo, dekrè sa yo, e bagay kindègadenn yo ye. Nou, moun k ap aprann li, k ap aprann li ABC, nou pa sèvi avè yo. Dans le nom de Jésus, nou pa, nou pa, sa yo se fatra pou voye Vatikan. E Vatikan k ranmase fatra. Legliz la, ke Bondye beni nou. Nou salye e nou envite tout moun sa yo. Nou envite tout moun sa yo nan kwazad la. Nou pa envite Agwe. Si Agwe vini, nou pa envite ni ti Sentàn, ni grann Sentàn. Si yo vini, nou pa envite lasirèn, nou pa envite larèn dè kot, nou pa envite larèn dè zo, nou pa envite Legba, nou pa envite Danmbala, nou pa envite e sa yo rele mèt Kafou a, chen Kafou, nou pa envite yo. Nou pa envite Bawon Samdi, Bawon Lakwa. Nou pa envite Brijit. Nou pa envite Tipis. Nou pa envite Kaplata. Nou pa envite Gede. Nou pa envite Bosou Twa Kòn. Nou pa envite Marinèt Pye Chèch. Nou pa envite Ti Jan Petwo. Nou pa envite Danmbala 3 tèt, 7 tèt, 17 tèt. Nou pa envite Kadiabosou. Nou pa envite Dyab Lougawou. Nou pa envite pyès nan radòt sa yo. Paske kout yo nou wè la, nou debake la avèk tout kalite zam nou. Nou debake avèk lans misil. Nou debake avèk lans flam. Nou debake avèk anpil avyon bonbadye. Kote nou wè la, lanmè a la. Gade se bonbade n ap bonbade l anlè kòm anba. Nou debake avèk kamyon, avèk tout cha de gè nou, tout kamyon wòch. Nou debake avèk kamyon epe, nou debake menm avèk fistibal. Pastè Blanc ou la? E nou vle fè anons dans le monde entier k ap tande. Youn di lòt ti Sentàn mawon. An sa volè. Nou vle di tout otorite nan peyi Dayiti, tout gwo otorite, otorite gouvènemantal, ni ansyen ni nouvo gouvèneman, ti Sentàn nan mawon, lapòt etwat mete ti Sentàn deyò. O non! Nou vle di otorite konn pran tout kalite gwo machin vin ajenou nan Ti Sentàn. Ti Sentàn nan mawon. Nou vle di minis, direktè jeneral yo. Hein, direktè jeneral yo, direktè adjwen yo, patwon radyo yo, depite, senatè, minis, polisye, komisè gouvènman, avoka, enjenyè, doktè, jij, majistra, dyaspora, An Frans, Etazini, Kanada, nan lòt peyi anglè, nan lòt peyi dyaspora yo. Pa youn di lòt, pastè Amel a ekip li debake nan Ansafolè, ti Sentàn mawon. Ti Sentàn sove e nenpòt kote l ye, li gon manda darè pou li, nou pral arete l, ploye l nan prizon pou l al tann jijman l. O non! Gade yon tèt chaje non pou tout moun ki nan ti Sentàn. Gade yon kòd mennen, gade yon vant mennen. De tout fason, se sèl levanjil serye ki ka met ti Sentàn deyò. O non de. M pa di e Nazareyen, m pa di e Pòt Etwal, m pa di e Batis. Levanjil, levanjil serye a pa gen non, li pa gen lòt non, li rele levanjil serye. Nou salye e tout moun k ap tande nou la. E nenpòt moun ki te gen yon kontra Ti Sentàn, ou tande l mawon. Menm si w al chèche, w p ap jwenn li non. Pa pèdi tan w non. E tout moun sa yo ki santi Ti Sentàn t ap boulvèse w wont, ou gen dwa aswè a la n ap kòmanse ouvè pou n fè ofrann nanm. Lè n ap preche kwazad nou pa fè ofrann kòb, nou fè ofrann nanm. Amèn. E Ti Sentàn petèt si l ta li ta mande Grann Rivyè Dinò, yo ta di l sa yo te pase. Lè n sot nan Grann Rivyè Dinò, nou tonbe e nou tonbe e Laskawobas, yo ta di sa masonlòj Laskawobas pase avèk levanjil serye a. Levanjil se bouchon tout dyab k ap bat kò w. Bon levanjil wi. M pa di w sou dayè sa pa gen levanjil ladan l, sa se yon peyi relijye li ye. M ta renmen w byen sezi. Si prèt la ap tande m, prèt la konnen li pa konvèti. Prèt la konnen se yon dyab li ye. Prèt la konnen li pa preche levanjil pou syèl. Prèt la konnen e zanmi monn envizib li ye. Li byen konnen. An kèlke sòt, nou pase gwo mòn. Gade, nou prita masonlòj yo avèk tout ti dyab gwo mòn. Kote pastè Marceau li baze. Nou, dyab, nou pase ki kote ankò? Nou pase Senmak, yo voye dife sou nou. Voye dife anlè, ti dyab dife nou, tandike nou menm pou kont pa nou, se dife nou ye, nou pase anba ti bagay ti dyab. Voye dife ap pase anlè. Gade, m ta renmen tout moun sezi, konprann. E pa preche n ap preche non. Se entwodui n ap entwodui nou. E salitasyon n ap bay. Paske kot lè n rive la fò nou idantifye nou. Wè, nou pase Lachapèl. Nou peye monn envizib ak wòch. Yo fè yon loray, yo voye wòch nan mitan nou tou. Wòch la tonbe nan mitan nou, pa gon moun ki touche. Sa di ke la ou wè, de fòs yo rankontre. Lè n sòti Lachapèl, kounye a, kote Lachapèl nou sòti, kounye a nou tonbe la. Wè, avan Lachapèl nou te tonbe Ti Rivyè. Mezanmi, lè n sot Senmak nou tonbe Ti Rivyè, nou mete, Sen Jewòm nan, an de wout, epi nou bloke anwo kòm anba, etsetera. Pa gon mò k leve. Nou bloke tout simityè. E depi nou pral pwononse la, nou deklare, e sa yo rele, jan yo konn di la nan eta, nou deklare eta de syèj, nou deklare kouvrefe, nou deklare kouvrefe, dyab pa gen dwa monte ni desann. O non de Jezi nan Ansafolè. Depi on lougawou sòti, on sanpwèl sòti, sa w pran nan lari a, se pa se chaje zanj nan lari a. Lè n sòti Lachapèl, kounye a nou tonbe Ansafolè. Donk se yon pakou k ap fèt. Mwen aprann pou yo pa fè sa ankò paske y ap pran gwo tap pou sa. Mwen aprann on bann sanpwèl depi lè tanp la, sanktyè pral inogire, l poko menm inogire menm. Ti Sentàn aprann pastè Amèl pral antre nan vil la, on bann sanpwèl sòti avèk balèn nan men yo. Balèn nan men yo fè le tour sanktyè a. Minwi mwen ka fè le tour sanktyè a. M bezwen bann sanpwèl la pou l sòti ankò. Avèk balèn nan men l li fè viwonn sanktyè a. An konprenans, an konprenan e li fon ti degre. Ti bagay sa yo nou pa sèvi avè yo. Ti bagay sa yo nou pa sèvi ak ti degre. M pa konn kiyès ki t alatèt bann sanpwèl la. Si se òm relijye oubyen si se òm maji nwa, maji blanch. Men de tout fason, ti bagay sa yo nou pa sèvi avè yo. Amèn. Nou vle lemonn antye tande nou antre nan Safolè pa dwa levanjil. A Letènèl latè. Mande legliz la kanpe pou ou leve men w pou di sa. A Letènèl latè e lemonn. A Letènèl latè e lemonn. A Letènèl latè e lemonn. Yes. Nou pral vire fas nou vè lanmè a la. Nou pral salye Agwe avèk 7 kout misil. Kenbe sa a nan fyèl li. Car les armes avec lesquelles. Nous combattons ne sont pas charnels, mais sont puissants par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Car les armes avec lesquelles. Nous combattons ne sont pas charnels, mais sont puissants par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Le sang de Jésus! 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 Yes, dè milye, dè milye kilomèt. Agwe kenbe sa pou a tout parèy ou yo. A tout akolit ou yo, kenbe sa pou ou. E pou l antre nan fon lanmè, pou l al atake Simbi anba lanmè. Pou l al atake Simbi anba lanmè. Pou yo mande sa k genyen. E Agwe si w ka tire, w a tire. Men m gentan dezame w, m gentan kraze pis ou. O non de. Yes. E ti rès dyab ki rete vire fas ou vè lès. N ap voye 7 misil nan ansyen baz Ti Sentàn nan. Ansyen baz, ansyen baz la, e Ti Sentàn gentan nan mawon. Lonje men w, li pa ka tounen ankò, e di nou. Balanse men w, kale zam avèk kèkèl. Nous combattons ne sont pas charnels, mais sont puissants par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Le sang de Jésus! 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 Yes, yes, yes. Tounen fas ou vè lwès. Wès. Tout ti dyab nan Pòdepè, nan Senlwi, ti dyab pousyè, dyab fatra, dyab zaka, dyab fatra, dyab dlo sal, dyab ranyan. Balanse men w, balanse men w, balanse men w, balanse men w. Kale zam avèk kèkèl. Mais son puissance par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Le sang de Jésus. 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 Wè, sa pou l al nan wout. E tout wout la nèt pou l kraze, brize, epi se bawon l jwenn nan wout la. Elimine l. Voye l tounen fas ou vers le sud. Yes. Vers le sud, vers le sud. Kale zam avèk lèkèl. Balanse men w non, balanse men w. Men non gen zam non. Kale zam avèk lèkèl. Le sang de Jésus. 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 Ranmase kò sou. Le sang de Jésus. Dega, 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 dega. Dega, depi se dyab yo jwenn nan mòn nan la. Depi se demon ki nan mòn nan la. Pilverize tout, kraze tout, brize yo. O non de. Yes, yes. Kounye a vire fas ou an mwen menm. Kounye a la ou pral tire 7 misil anlè. Depi se demon, misil sa prale nan planèt yo. Li prale nan Mèki, li prale nan tout planèt. Kote y ap fè reyinyon, kote tèt yo cho. Mesye gade pwoblèm ki genyen, gade bri, gade pwoblèm ki genyen, gade pwoblèm ki genyen, gade pwoblèm ki genyen nan planèt yo, gade pwoblèm ki genyen kay Satan, nan wayòm Satan. Lage misil sa yo. Misil, gade pou misil sa sekwe mond envizib, pou l sekwe tout lòt baz mond envizib ki genyen anlè nan planèt la, pou l kraze soukoup volant yo, pou l kraze estratèrès yo. Balanse, balanse, kale zam avèk kèkè. Le sang de Jésus! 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 Yes! Yes, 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 yes. Nou pral gade, kounye a la ou pral lage misil sòl-sòl. Tout dyab k anba kafou, kafou sa la, pou semèn nan la l bloke. Pa gen envokasyon, pa gen dyab, pa gen anyen, pa gen seremoni k ka fèt ladan l. Minwi, inè nou la. Menm si w pa wè nou nan kafou a, paske kote w wè nou an, nou envizib, lè pou nou envizib. Se pa ti ka degre nou genyen non mesye. E pou yo vin wè. Moun ki gen kèk ti dyab nan tèt ou, fon gade pou wè. Fon gade pou wè, fon gade pou wè. Fon tcheke pou wè. Fon sonde pou wè. O non de Kale zam avèk lèkè. Le sang de Jésus. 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 Misil anba tè, misil anba tè, tout vye dyab nan pwofondè, nan kafou, agoch adwat, ni sou tè, nou brize yo. Netwayaj, netwayaj. Èske nou la? Èske nou la? Wè, avan m fè yon lòt, nou gen yon lòt aspè n ap antre, men m ta renmen balanse ti kantik sa a nan tèt tout vye dyab ki delwen pou Agwe tande. O Seyè, mete m sou lèzonn Agwe, pou Agwe wè figi m k ap danse sou li. Moun ki pa ta renmen Agwe wè figi w, Deplase. Kiyès moun sa pa ta renmen ak Roland Fleurot? E pou Agwe wè figi m. E pou Agwe wè figi m. Dayè yo konnen m deja tou. Mwen pa renmen vini. Pou yo wè figi nou. Èske mwen bakòp la, èske nou solid? Machòt a tout moun. M ap voye chèche. Mete l sou sa. Wè, wè, ou menm kanpe bò kote m nan. Mete fanm sou. Mete fanm ou fè bakòp avè m. Nan yo di w mechan. Devan, devan.